Mwen te vle, nan non pèsonèl mwen, nan non tout Molirèg ki reyini kominote Gresye, Leyogàn, Grangwav, Tigwav, Miragwàn, Lagonav, di on gran mèsi a tout zanmi kanmarad ki te fè deplasman la jounen jodi an. Fè nou di w ke ou menm oditris, ou menm oditè, entènot k ap swiv kokennchenn evènman sa nan simityè Leyogàn nan, se pou nou di w se nan fen evènman an nou ye la a. Paske depi midi sonnen, nou te gen plizyè santèn de moun ki te gentan reyini la, mase la, vin an premyè lòj pote plent devan bawon kont Jovenel Moïse a zway li yo k ap bwè san pèp la, k ap manje pèp la. Jovenel Moïse avèk gang ni yo manje avoka, yo touye batonye, yo tiye etidyan, yo touye pwofesè, yo touye elèv lekòl. Avèk Jovenel Moïse, peyi nou l ap vejete nan mizè kwonik, nan mizè abjèk. E sa k fè ke w ap wè, kantite moun ki te gen la toutalè a, yo pa t ka tann nou, paske yo te vle a midi sonnen pou yo te vin pale avèk bawon, pou bawon kapab presipite depa enjenyè a le pli vit ke posib. 7 fevriye 2021, se dat sa konstitisyon an di pou Jovenel Moïse kite pouvwa a. Men nou rann nou kont pou jan misye kòmanse ap manje moun la, si n kite misye tann 7 fevriye 2021, misye ap fin manje tout moun ki gen nan peyi a. Ebyen se poutèt sa, Molirèg jounen jodi an, ebyen devan bawon, nan lakou simityè Leyogàn, e tout lòt moun ki te gentan vin deja yo, ki te gentan vin wè bawon deja nou di yo mèsi felisitasyon.